lopital ap pase pou te kapab mennen li, paske nou konnen trè byen zye li pa t twò bon. Sè Sara poko fè nou okenn defo. Li poko fè nou anyen pou nou ta repwoche li. Jis nan maladi li, li rete konekte ansanm avèk nou. L ap voye mesaj ban nou, l ap fè rele nou nan telefòn pou l wè nou. Nou te toujou ba l vizit, a chak fwa l mande, nou ale. E nou pa konn tann li mande tou, nou konn ale. Sè Sara se youn ki te renmen legliz li anpil. Lè l pale li di w legliz pa m nan, legliz pa m nan mwen menm. Pa gen moun ki ka fè m kite l. Pa gen moun ki ka fè m. Toujou ap ouvè kò l, se yon dam ki te banda, ki vrèman ouvè. Sè Sara se te yon moun konsa li te ye. Li toujou di, kote sè Iyam nan? M pase wi. M di enben oke, m ap vini. Li te toujou chante le dimanch. Li te gen yon sèl ti chan. Ou tande m pwoche bò kote l, Sa ou p ap chante? Wi, m ap chante wi. Epi lè w gade sa, li leve l kanpe la, li gen yon sèl ti chan. Lage mwen bò dlo a, lage mwen bò dlo a, lage mwen bò dlo a. Pou m delivre. Lè w tande sa, li met yon pakèt pawòl ladan l, ou pa konn kòman li fè, li fè konpozisyon pa l. Lè w tande sa, frè Francy li menm ap ba l son kout senbal li, gade, li layite, toutotan m poko ouvri bouch mwen pou m di amèn, chan an p ap janm fini. Sa l kenbe l la, l ap danse epi de men, de men l anlè. Tout li nan maladi a w ap rive al wè sè Sara w ap wè ti men l konsa. L ap bay Bondye glwa. Bondye beni nou. L ap bay Bondye glwa paske l estime Bondye gran nan lavi l. E se sa ki ban nou fòs nou menm pa bò isi, lè n wè kretyen ki mache ansanm avèk nou yo, menm lè lanmò anfas yo, yo pa febli paske yo anseye yo, pastè Ismaël ba yo yon levanjil pou yo mache sou sèpan, sou eskòpyon, sou tout la puissance de l'ennemi. Sa ki pa pran l tou pa pran l, men sa ki pran l lan yo pa pè baka, yo pa pè dja, ou mèt ap vole ak dife, yo pa pè w. Paske yo konnen yo gen yon levanjil, pastè Ismaël vini li bay tout moun. Ou vle sèvi ak li, w ap sèvi ak li, ou pa vle sèvi avèk li, sa se bagay ki gade w. Men li ba ou pou kanpe kèlkeswa nan sikonstans. Li nan soufrans se vre, pa janm moutre w si l ap soufri. Non, pa janm moutre w si l ap soufri, lè w priye ak li, di wou, sa gou, m santi m byen, m santi m alèz lè m jwenn priyè yo konsa. Sè Sara te rete avèk lafwa l byen fèm nan Bondye. M di Legliz de Dye Nouvèl mèsi paske nou te rive nan yon moman nou te mande yo bakòp pou nou t al bay sè Sara sèvis. Yo pa t dezobeyi nou paske legliz pa nou, kretyen nou yo te yon ti jan twò lwen pou nou wè pou nou t ap fè yo peye moto desann peye monte. E nou te sèvi avèk legliz ki an kolaborasyon ansanm avèk nou, nou t al ba l sèvis. Gade kote l kouche a! Ou wè, l ap jwe kò a. L ap jwe kò epi men l konsa. Kretyen yo kontan! Yo pa regrèt yo te al ba l lapriyè paske yo wè vrèman se te yon moun ki t ap sèvi Bondye. Sa ou Ou p ap di Iya ankò. Iya p ap rele sa ou ankò. E mwen swete w, byeneme sè mwen, pou w ale avèk kouraj. E kouraj ou te genyen depi w te sipòte tout soufrans ou yo. Pa t janm montre si w ap soufri pou w pa t febli pèsonn. Si yon moun febli, se pa ou. Ou te montre ke se te yon sèvant Bondye ou te ye. Ale ak kouraj, sè m. M mande tout zanj nan syèl la va akonpanye ou. Limyè syèl la va briye sou ou. Bondye va fè prèv ke se sèvant li w te ye. Ale avèk kouraj. Bon travès sè pa m. Nou toujou renmen w. Nou p ap janm pa renmen w kèlkeswa kote w kouche an la. Ou konnen lanmou youn te gen pou lòt, lanmou an toujou la. Bon kouraj sè m. Amen. Bon travès. Ok, trè rapidman, n ap gen frè Samson Talas k ap pase, k ap vin fè byografi defen an pou nou a la glwa de Dye. Amen. Medam, mesye, fanmi, ami, bonjou. Sarah Dumet te fèt nan Santye, yon ti lokalite nan zòn Kafou Salon. Nan dat ki te desanm 18 an, 18 desanm 1941, pitit sitwayen Amilcar Dumet ak Ozite Jean Louis. Li te fèt nan yon fanmi ki te gen 5 pitit, 3 fi, Sarah Dumet, Jolène Dumet, Adrienne Dumet, ak 2 gason, Lucas Dumet, Séjour Dumet. Menm jan ak manman l, li menm tou li te gen 5 pitit, twa fi. Etid Dumé, Dionèse Dumé, Marguerite Dumé, ak de gason, Gary Germain e Fanfan Dumé. Li mouri, li kite yon rekòt pitit pitit. Men kèk ladan yo: Bourdeau Chilove, aktyèlman Giyàn Fransèz, Bourdeau Schneider, Pierre Jerry, Pierre Dieunard, Isla Charles, Claudia Charles, Marie-Michelle Dumé, Esperanta Charles, Emmanuel Charles, Sandrine Charles, Ismaïka Germain, Jenny Germain, Jameson Germain, Gamaliel Germain, Shaina Germain, Mishka Dumé, Ada Joseph. Pou neve ak nyès, li te gen Marie-Génald Binet, Evens Binet, Jonald Binet, Jeanne Binet, Bernard Pierre, Esther Pierre. Bofi, Mackendy Pierre, Claudy Charles, Isétan Joseph, bèlfi li, yo aktyèlman an Giyàn fransèz, Roseline Remy, Edith Remy, Elise Remy. Se te yon komèsan. Li te konn vann bannann mi, ze, fig, mi djondjon, eksetera. Li te konn al nan mache anba larivyè Dezòmo, Kafou Prens, Bonbon, Mafran, ak lòt kote ankò, pou l te ka al chache lavi. Li te renmen legliz anpil. Li te katolik, apre li rantre nan pwotestan. Li gen anviwon 30 an depi li te avèg. Malgre sa, li pa t janm lage. Li te toujou nan tout aktivite legliz. Menm lè l ap tatonnen, li p ap rete san li pa ale nan aktivite l yo. Chante li te renmen anpil, se te Lage mwen bò dlo. M ap mande nou pou nou ede m chante ti kouplè sa avèk mwen. Lage mwen bò dlo. Tout moun ede nou chante souple. Lage mwen bò dlo. Lage mwen bò dlo. Pou m delivre. Lage mwen bò dlo a. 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 Pou m delivre. Ede mwen resite vèsè sa ke li te renmen anpil, ki se te Danyèl 3 vèsè 17. Se Bondye m ap sèvi a, se delivre. Li te toujou kenbe kay li pwòp. Li te renmen tout moun nan antouraj li. Tout moun se te makomè monkonpè l. Lè l bò nan mache, se pou tout zòn nan li fè komisyon. Chak moun ba l fè ti pakèt pou yo. E tout moun te toujou satisfè ak sa li achte pou yo. Li pa t gen jou pou l repoze, li te toujou ap bay sipò a tout moun ki nan nesesite. Depi gen yon ka, li toujou reponn prezan. Afòs li te djanm e rapid, yo te ba l yon ti non ki te rele Derape m. Se nan ti non sa tout lòt moun vin rele l Dera, Dera. Tèlman se te yon fanm vanyan, men, menm si chodyè nan dife ou voye l Jeremi, avan li bouyi, l ap retounen avèk komisyon konplè. Gen yon pitit li ki te mande l, Poukisa ou pa janm gen yon jou pou repoze w? Li te reponn pitit la ak pwovèb sa, Pitit mwen, se vini w ap vini, w a wè l. E l te ajoute pou l di, Lè se fanm ou ye, tout responsablite sou kont ou, ou pa ka gen jou repo. E nan w ap fè, nan sa w ap fè a pou tout, nan sa w ap fè a pou tou ap repoze. Depi w wè l ka pran swen fanmi an ak ede tout moun nan lokalite a, Pawòl sa a te edifye nanm pitit la. Pandan li te malad, li te rele Djenèz, pitit fi l. Li di l, Fanm djanm, tout sa w ap fè, fè l ak tout kè w, ak tout nanm ou, paske se Bondye k ap remèt ou sa. E l te di l, Kanpe djanm pou regle tout afè antèman m, paske m pral mouri. Epi, ak men l anlè, li te di, Ou pa bezwen fatige w non, m pral pale ak Bondye. E se te dènye pawòl li te di, paske apre sa, li pa t janm pale ankò. Se te yon fanm de konba, kourajez, ki te yon konseye pou tout moun. Pitit pitit li yo, li te di yo li 100 lanvè, 100 landwèt. Tout jan l vire, ou jwenn li disponib. Li te renmen pataje ak tout moun nenpòt ti kal sa li te genyen. Li te toujou vle pou l pataje ak tout pitit li yo. Se te menm bagay lè l ap priye, li te toujou konn leve tout pitit li yo devan Bondye. Li te zanmi ak ni granmoun ni timoun nan zòn lan, se te konseye tout moun. Nan temwanyaj youn nan pitit pitit li yo, Dera, te di l, Kontinye viv ak lanmou, fè efò pou w pi bon moun chak jou. E li te pwomèt li l ap toujou leve l nan lapriyè, menm si li mouri. Pitit la te di l, Grann, bon si w mouri, kòman w ap ka fè ede m nan lapriyè? Li te di l, pitit la, wi, kèlkeswa kote m rive, li p ap janm sispann priye pou yo. Dera, se te jij nan zòn nan e li te bay tout pitit li yo edikasyon ki nòb. Menm lè li pral mouri, li te di pitit li yo pou yo pa pale nan zafè moun, pa foure bouch yo, pa rantre men yo nan sa k pa pou yo. Fason sa yo pa tonbe nan zen. Sa a se te karaktè yon bon jij. Paske si l ap jije lòt moun anndan lakay li dwe kòrèk enben se konsa li te ye nan kominote a. Nou pa reyini jodi a pou n atriste ak kriye paske li kite nou malgre nou konnen separasyon an kite yon gou amè nan bouch nou ki te abitye ak li. Men ou la pou selebre kalite bon moun li te ye nan mitan nou e enkane nanm li tout bon karaktè li te genyen, raple tout bon konsèy li te konn. Bay pou nou ka kontinye viv ak li chak jou e swiv tras li te swiv pou nou ka al rejwi li yon jou nan syèl la bò kote Papa l, kote lespri l ak nanm li ap repoze an pè. Mwen menm pèsonèlman, m te gen yon dizon avèk li. Grann, a chak fwa ke m ap sot lavil, m te toujou gen 3 bagay. Se te pafen, krèm, epi ti ji a. Lè m parèt, Dera, kiyès sa? Dera, o pitit mwen Dèdè. M te sou men w, priye pou w anpil. E, lè m ap bo l sou fwon, li di, mezanmi, gad yon pitit mwen leve, jodi a l ap manje sou tèt mwen. E, m pa t ka kouche lòt kote pandan sware sa. Se te bò kote l. Li pa t bezwen konn si li te anfòm ou pa. Se bò kote l pou m te kouche. Avan m dòmi, fòk mwen pase ti mizik evanjelik yo pou li. San sa, li p ap dòmi. E avan l mouri, mwen te chita avèk li. Mwen te pale anpil. Li te eksplike m kòman yo te fè ba l non Kòdon Ble. Se yon istwa ki p ap janm fini. Grann, m konnen kote w ye a l p ap fasil, men n ap rive yon jou. E wi, grann, avan w mouri, lè m te chita devan w, Ou te di m, pitit mwen, m ap di w sa yon dènye fwa. Pawòl la pa t klè. M pa konn ki bon sans, ki sans ke l te genyen. Pitit mwen, lè w sot lekòl, al nan dlo, al chache bwa. E wi, se te sa. Grann, w ap toujou rete sou kè m. Ou se youn nan bagay ki te pi enpòtan pou mwen nan mond lan, apre Bondye. Ou kouche devan m. E wi, sa p ap fini. Lanmò se yon pasaj oblije. Tout moun gen pou pase ladan l. Menm jan ak Dera, men fanm vanyan sa a, nan vivan l kou nan mò l, aprann nou pou n viv ak lanmou youn pou lòt e fè l byen tout tan nou kapab. Fanmi n ap remèsye chak grenn moun ki yon fason ou yon lòt te kontribiye nan vi Dera e osi nan sipò pou pote jouk dènye jou jodi a. Yon mèsi jeneral. Nan fon kè pou chak grenn moun, espesyalman Miss Lirette ki te pote tout sipò l pandan grann mwen pa t ka leve, li pa t ka itil kò l anyen sou kabann. Casimir, Mesye Casimir, Mesye Cavana Casimir, Madam Lirette Casimir, Anne Josila Paul, Miss Eckline Laguerre, Venia Celinier, Rosana Charles, Madam Donia, Madam Carmé, Black Fabienne, Mesye Ti Frè, ak yon gwo potorik fanm ki malgre li pa la, men fè santi prezans li nan mitan, de kòmansman jiska lafen. Malgre li pa la, men avèk fòs, detèminasyon, kouraj, se kòmsi li te la, ki se Chilove Boudou. Grann, ou konnen w p ap janm fini nan tèt mwen, men mèsi anpil pou edikasyon ke ou te ban mwen. Ou te toujou mete m nan legliz, ou pa t montre m lòt chemen. Ou te aprann mwen obeyi ak tout moun. Montre m se yon egare devan tout moun. Bondye ap ban m rekonpans lan. Wi, se sa ke ou te di m. E ou ale, men pawòl yo rete. Mèsi anpil.